M pa tande l vre non, e yè m vin sot andeyò. M te gon radyo l deranje. M kwè yo di e moun ki manje sou wout ki fè maladi sa, moun ki manje rat. M tande kowonaviris ap touye moun. M poko konnen, yo poko voye anyen pou bagay li, men m pa konn si l ko rive nan peyi a. Isi nan Ayiti. Sa vle di kè m ap sote, bon mwen si l pran, si l ta vin an Ayiti, m ap mouri, bon m pa gon goud, grangou ap touye m, grangou ap touye pitit mwen. Mari m pa nan travay. Tande yo di son maladi kowona ye, pou nou evite li, pou nou lave men nou lè nou fin travay. Aprè sa m pa konn anyen ankò de li. Men yo di nou se akoz de blan, blan k manje ravèt, sourit, rat ki koz sa. Tande m tande l nan lari, moun k ap pale. M pa konn anyen de maladi a, paske se yon maladi ki fèk antre nan peyi, nan tout peyi lemonn antye. Men m pa konn anyen de li paske gran espesyalis poko etidye maladi a. M pa konnen. Ou deja son maladi yo voye pou nou, pou nou tout mouri nan mond nan. Men nou konnen nou pa gen pwoblèm. Kòm nou bwè kleren nou di, nou pa gen pwoblèm a maladi a jan yo voye l ba nou pou vin tiye nou an. Pou sa ki konsène prekosyon yo dwe pran, kèk machann montre yo konn modòd yo trè byen. Men respekte yo pa fasil. E kèk lòt pale de pwòp fòmil pa yo pou pa pran maladi an. Pandan gen kèk tou ki espere yon kout men bò kote Bondye. M tande yo di yo pran de prekosyon pou lave men w, de prekosyon ak tèt ou pou pa pran maladi a. Afè y ap di nou pou kò nou siye je nou an, bon lè nou fin ranmase sa e men nou nou pase la. Ki jan nou pral siti, ki jan n ap konsidere maladi sa la? Nou bwè kleren di nan Pòtoprens, pa e pou maladi sa, m tande l pè cho paske nou menm n ap bwè kleren. M ta panse pou Bondye ede chaken de moun, paske maladi a tonbe sou ni grannèg, ni sa k pa gen, ni sa k gen. Malere yo ka plis soutni paske mikwòb pa touye malere yo fasil. Lè w ap fè bagay sa yo, w ap toujou ka anbrase moun paske w ap di o non de Jezi. Paske se Jezi ki pou kouvri tout maladi. Lòm pa konn kouvri maladi. Bondye ka ede nou nan fason sa yo. M pa manje sourit a rat. O non de Jezi li pap pran m pase m pa gon goud nan menm si li pran m map mouri. Men nou pran prekosyon pou nou lave men nou, pou nou lave men nou, men majorite moun vre, tankou lè moun nan nan chay la vre, lè moun nan vin achte manje a, moun nan pa chanje lave.